Pwoblèm nan, lè y ap prezante nou Newton, lè y ap prezante w, lè y ap pale w de Isaac Newton, lemonn ap pale w de tout gwo reyalizasyon sa yo, tout bagay li fè yo. Men, sa yo pa janm renmen di, sa yo kache volontèman, paske m sonje tout m te lekòl segondè, m pa t janm tande pati sa, se ke yo kache nou Newton se te yon eminan teyolojyen, yon kretyen devwe pou Jezi, ki te etidye nan yon inivèsite kretyen. Isaac Newton te diplome nan Collège de la Trinité, yon branch nan Inivèsite de Cambridge, yonn nan premyè inivèsite kretyèn ki te egziste. Lemonn p ap di w Newton te yon fèvan kretyen, yon briyan teyolojyen ki te ekri plis de 4 milyon mo de teyoloji. Sa vle di, sa Newton ekri sou teyoloji sèlman, e li ekri, li ekivo.